Ayisyen, mes chers compatriotes, se toujou yon plezi, yon onè pou nou antre lakay ou avèk des vidéos d'information. Non pa m, se Frèdo koni sou le non Maestro Tiji. Isi, mwen vin pataje avè w arme qui est beaucoup plus puissante qui existe dans le monde entier. Et ceci, li pou toutes les nations du monde. Ayisyen, m ap di w yon bagay. Aprè tout analiz mwen fè, mwen wè ou se yon pèp enkonparab. Men ou manke anpil bagay pou fòs ou, pou kalite w. E se yonn nan rezon k fè m di, sa ou wè m kòmanse la a, m ap kenbe l jouskaske mwen enkilke sa nan tèt. Sèlman li mande anpil tan. Wi, li mande anpil tan. Li pa fasil travay sa a. Men èske ou te konnen tou ou se yon nasyon enkonparab dans le monde entier? Ayisyen. Aprè tout analiz mwen fè, pa gon nasyon ki gen fòs ou genyen. Pa gon nasyon ki kapab simonte sa w ap simonte. Pa gon nasyon ki gen kè ou wè ou genyen an. Men, nou gon gwo bagay nou pa gen. Kisa l ye? Tèt ansanm. L'union. Nou pa gen ce qu'on appelle la tolérance lakay nou. E sa vin fè ènmi an ki fèb pase papye a, li enfiltre nan nou. Li seme yon plant lakay nou e plant sa a bay fri. Paske nou pa gen ce qu'on appelle tèt ansanm. Ou konn tande pawòl la di, men anpil chay pa lou, se nan sa nou pran la. Mwen vle fè yon ti pale w de blan an ou wè ki antre nan nou an, ki divize nou. Poukisa blan an rantre nan nou? Blan an rann kont ou s on nasyon ki depase fòt. Avèk pwisans sa a ou genyen an, sèl mwayen la li pral kapab egziste, e paske li rekonèt feblès li, se divize. E se sa k fè m di w, zam ki bokou pli pwisant nan mond sa a, li rele linyon. Si w pa ini, nòmalman ou vin fèb. Lè m ap gade pèp ayisyen sa a, yon pèp ki prè a fè nenpòtekwa, ki prè a fè tou, pèp la pa ta dwe nan enpas sa a ke l twouve l jounen jodi a la. Pèp ayisyen an pa bezwen leta nan nivo ou wè n ap mande leta sa a. Nou toujou ap di nou pa gen dirijan, nou pa gen leta. E aprè tout kalkil mwen menm Frè Dosou mwen fè, mwen wè pèp ayisyen an pa bezwen leta sa a. Paske pèp ayisyen an ka debouye l pou kont li. Men pèp ayisyen an gon gwo pwoblèm. Ki sa l ye? Se mank d'inyon. Pa gen tèt ansanm. Nou pa tolere yonn lòt. Pa gen lanmou. Men kote moun ki fèb la vin fò paske li etidye yon plan, li enfiltre nan mitan nou e nou dakò plan sa a bay fwi. Men kote yo pran nou. Blan, lè w al fè etid, poukisa blan an fè sa? Se paske blan an fèb li menm. Blan an pa wè l gon pòt a.